konnen ke nou renmen depi lontan, ke nou gen pwojè pou nou marye tou sa. E mwen di Bondye mèsi. M pa konnen gen de moun, lè y ap mande Bondye, si e mal yo mal mande, ki fè Bondye pa ka ba yo sa yo bezwen. Mwen menm Bondye ban m yon fi ki konble m, ki ban m tout sa ke mwen bezwen. Ke mwen, m santi ke ou konplè nan vi m. Se sa ke mwen t ap mande e ke m jwenn li. Ya, mwen di Bondye mèsi pou sa. E m jwenn yon fi ki trè lwayal, ki trè fidèl ansanm avè m tou. E mwen santi lè m bò kote w, mwen santi mwen byen. E mwen vrèman kontan dèske Bondye te fè m jwenn ansanm avèk ou, tou sa. E mwen vrèman renmen w anpil. E m ap priye Bondye ke pou nou ta marye, pou nou ta toujou rete soude, pou nou viv jan ke pou nou viv lan, e jiskaske lanmò ta separe nou, pou nou rete pou nou viv ansanm pou lavi. Mwen menm tou cheri, ou konnen mwen renmen w anpil. Mwen renmen w anpil, men ou konnen n ap priye Bondye jis pou nou marye, pou nou fè tout bagay. Ou konnen m p ap twonpe w, m vrèman renmen w. Yon sèl bagay, nou p ap ka kontinye fin pale paske manman m rele m, m pral kot manman m. Enben cheri, pa gen pwoblèm, si w di m manman w rele w ou pral kote l, se manman w li ka bezwen w, gen kèk bagay enpòtan, m ap kite w ale epi m panse n ap pale yon lòt lè. Wi cheri, pa gen pwoblèm. Dakò baby? Dakò cheri. Dakò. Tann kilè pou jou sa rive m wè m ap mete bag nan men fanm sa Jezi. Se kiyès? Se Junior. Ah. Oh, bonswa Junior. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm. Sa w genyen? Silvouplè, Elize pa la? Non, Elize te fèk la wi, l sòti la, l regle yon bagay la. L ap vini talè wi. Ou ka chita tann li? Ah, ben pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti chita tann li. Non, ou ka chita la non. Dakò. L ap vini talè. Dakò. E aprè kòman w kite tout moun, tout bagay byen? Mwen anfòm wi, e ou menm e bò kote pa w? Tout bagay anfòm. Dakò. Enben ok, m ap fè yon vire la. Ya, pa gen pwoblèm, m ap tann li. Elize ap vini talè. Dakò, dakò. Ok. Cheri. Oh. Wè w te la? Cheri, sa w vin fè la? E bon, talè m ansanm avè w, m ap pale avè w, di moun, ou te di m e kot manman w ale. Talè, sa w fè a bon zanmi m nan? Zanmi m wi, li ye. Kòman zanmi w lan? Men e kay manman w te di w ale, kòman w fè w vin la avèk zanmi m nan? Kay manman m te ale, m pran zanmi m nan m vin lakay mwen. Kay manman w te ye pou w vin la avèk zanmi w? Talè, talè, byen esplike m cheri. Non, mwen m pa konprann. E ou konnen e zanmi, ou konnen e madanm mwen li ye epi e zanmi w li ye pou w fè m sa menm? Bon, bon se zanmi w ye epi m ta konnen ou gen madanm ou m ta koze avè l menm. Non men nou pa ka fè m sa men bon kòm sa w ap fè avè l paske m fèk ap pale ansanm avè l li di konsa. Se zanmi nou ye m pa ta renmen l ankò. Antouka kòm jodi a m konnen dezole frè m m pa t konn anyen e tanpou la ou ka pran madanm ou w al avè l men m pa t konnen e zanmi m ou ye. Non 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 sa w fè m la talè nou fèk ap pale. Hein talè m fèk ap pale wap di kijan m renmen w map di kijan epi kounya pou se ou kap fè m sa avèk bon zanmi m ou ye. Zanmi m ou ye cheri. Ah bon menm fanm kòman nou fè konsa de tout fason m ale nou pa menm bezwen chache wè m pa menm bezwen nan pale ansanm avè w ankò m pat janm panse ou ta fè m sa. Gade 3 la mawon. M pat janm.